Paske m pa gen tan pou m zanmi nèg, se la repiblik n ap bay yon kout men. Depi nèg la fè sa k bon m avè l. Depi l voye tenten tou m denonse l, se sa bagay lan ye. Bon w wè jodi a, Esaü César gon derespektan l fè m pral rantre lakay li kounye a. Fò misye klè paske m pa nan ipokrit a nèg. M pa nan ipokrizi a nèg mwen yo. Esaü César, journaliste Esaü César, ranje kò w, TT pral fè yon ti pale avè w talè. Wè Eline ki flite sèvo nèg mwen, m pral fè yon flite sèvo ak tout mennaj ou a. Rete branche radyo a. M pa nan de moun se mwen e konsa m ye. Tande byen la sosyete. M gen plizyè dosye m pral pale. Men Esaü César gon dezòd misye fè m pral m pral m pral m pral fè yon ti pale ak misye. M pral montre n ki dezòd misye fè a. M pa janm nan pwoblèm avèk konfrè, konsè k ap fè bagay yo. E s on mond alanvè, s on sosyete tou alanvè. Ezayi s on nèg ki gen bon tan nan medya. Ke misye te la polisye tou wi. Ezayi Seza. Misye te nan Signal. M pa konn si l te lòt kote men m te konn misye nan Signal FM. Jiskaske kounye a l vin nan yon emisyon avèk Louko Désir ke m te kolabore ak Louko Lokto nan Zenith. Egalman nan RCH 2000. Èske Louko te vin? Men li te vin lè m t ap kite e gen yon tan m te fè avèk Kalas. Kot Kalas? E nèg nou wi. Epi Louko te vin rejwenn mwen nan emisyon Brase Lide alepòk sa a, ke m salye Fritz Gérald Philossaint ki te konn prezante emisyon sa tou. Epi nèg yo vin ap fè emisyon la sou Eclair ke y ap pase. Y ap byen pase, ok, y ap byen pase. Yo gen anpil moun ki swiv yo, etsetera. Sepandan, gon presizyon m ap fè. E, ou konn sa fè m fè l Esaü paske m wè w rann li piblik e w fè l nan yon sans iwonik ou menm ak Louko. M ap di nou tou lè 2 se yon veritab skandal ke nou poze ankò e li ta preferab ke n te fè silans. E se paske m wè Esaü, misye ap mayimonnen kò l etsetera, l ap di w gen jounalis k al pale a madanm ni, k ap di l kache mizè. Wi, se ak TT w ap pale, ou te dwe site non m peti lach. Ban m pale avè w. M pa renmen kòmsi skandal, zen etsetera. M pral eksplike w kòman. Mwen te ekri sou paj mwen, gen yon gwo jounalis nan peyi an ki wonfle madanm ni pou kestyon jalouzi etsetera e sa m te di sou paj mwen epi ou konnen rezo sosyal yo ap fè lapati mache. Epi, ou wè m tèlman pa renmen skandal, gon pakèt konsè, konfrè, zanmi ki ekri m k ap mande m ki jounalis sa m pa di yo. Menm Jòj Fòtine, misye ekri m pou l mande m ki jounalis m pa di l. Men, Jòj gade mesaj w ap wè m pa t janm reponn. Paske m pa renmen zen non. Ou wè m toujou ap ba nou bagay ki gen rapò, ou wè l sanble zen. Men m pa renmen kreye zen nan sans ke m ap fè lapati mache, m pa renmen sa. Epi, lè mwen gen enfòmasyon gen yon jounalis ki wonfle madanm ni an piblik. Yo ban m tout detay, paske mwen m pa nan voye monte, m pa nan sansasyon. Mwen gen imaj zye fi a t manke pete. Mwen genyen imaj bra fanm nan tras ki sou kò l, ponyèt li, pye l, tout se tras, se mak kou, etsetera, tout fontenn li, etsetera. Tout nan men m la, yo devan m la. Men m tèlman pa renmen zen, fè lapati mache. Mwen sèlman di sa sou Facebook epi moun kontinye ap pale. Okontrè, m tèlman pa vle zen. Yon ti tan aprè, Lin, ti kozak Lin zanmi nou, l al poste pou l di ke l gentan jwenn sadik ki bat madanm ni an. M al fè yon kòmantè ke malerezman Lin pa t twò dijere. Men se tèlman m pa vle zen an wi. Alò lè m di pa vle zen an, m ap chèche vrè enfòmasyon sou li. Epi m di Lin, jan w renmen flite sèvo moun, m swete w jwenn bon enfòmasyon pou yo pa flite sèvo w aprè. Bon, aprè sa, pou m pa t alimante deba, mwen siprime kòmantè la. Nerline Valcourt kòm youn nan moun ki plis close avè m sou rezo sosyal yo, depi plis de 10 an ke mwen konnen Nerline Valcourt, nou se zanmi. Nerline Valcourt, nan demen, oubyen nan sware nèt, paske se lè m leve nan demen m jwenn videyo an, li pibliye yon videyo dam nan. Yon videyo li pran sou TikTok. Li pibliye, epi li di gade yon bèl fanm konsa, etc. Epi pou nèg ap leve men sou li bagay sa yo. Kè m sote paske mwen pa t vle mwen menm pataje yon tèl enfòmasyon pa si se pa mèt bagay la ki dakò ke l fèt. M ale m rele Nerline, m di Nerline ke m pa dakò sa w fè a, m di w ap detwi dam nan, ou pa gen dwa fè l. Nerline petèt mal konprann sa m te vle di l la, etc. Men li tande m, li obeyi, m kwè Nerline dan limedya la l siprime videyo a. E mèsi Nerline paske Nerline toujou tande m. Oh gen dwa gen moun ki pral ban m komisyon, men Nerline toujou tande m. Menm si w wè l ap fè rara sou rezo yo, men depi w wè TT pale, li tande. Pa vre Nerlou? E vye moun pa m li ye. Nerline ale li efase videyo an, paske m te vle, mwen menm lide an, m te di Nerline èske l pale ak mèt afè an, li pa gen dwa pibliye videyo an. Paske nou p ap alimante zen. Sa s'arrête là. Epi zanmi ki pataje, epi yon nèg zen yè wi ki gen enfòmasyon an nan men l. Misye pa chwazi pale sou sa, misye transfere dosye a nan men m. Avèk tout eleman ke m di w yo. Premyèman, m pa t konn pale a madan Ezayi, m pa konn dam nan, m pa konn pale avè l ditou. E misye vin fè sou mwen yon presyon psikolojik. Misye di m ke sa, o m konnen w pale a fi a bagay sa yo, fi a te rele w li pale avè w. M di non m pa pale a madanm ou. Alòske m pa t pale a madanm misye vre, lè misye ekri m mesaj sa avan. M potko konn fi a, m pa konn anyen. Misye vin fè yon presyon psikolojik sou mwen. M di misye non. Paske, kisa m fè? Piske m p ap chèche zen, lè kounye a bagay la vin pase, m ap eseye fè kontak a tou de moun yo pou m konn kisa bagay lan ye. E de fèt, yo ban m yon nimewo, epi dam nan deside pataje dè enfòmasyon avè m. M pa t ap di l non, e paske bagay lan kòmsi Ezayi minimize l e l pran laprès avè l nan emisyon l. E sa se vagabondaj. Pito w te fè silans li t ap pi bon. Paske sa n ap enkilke ti jèn nou yo an Ayiti l pa bon. Paske jan nou minimize bagay la ke m pral fè n tande se kòmkwa s on fè nòmal pou yon nèg bat yon fanm an Ayiti. Se vre gen anpil nèg la k ap tande m ki renmen bat fanm. Petèt yo pran plezi ladan l. Men atansyon gen danje ladan l. M jis pa konprann kòman pou yon nèg ap dòmi menm kote a yon fi epi w ap goumen avè l, w ap bat li, ba l kou blese l. Ou pa prudan ditou. Si w pa t pale l, m pa t ap janm pale l. Men le fè ke w montre ke kòmsi ou banalize l, ou minimize l, epi kòmsi w vle di, o, e kòmsi w vle joure moun k ap foure kreyòl la, k ap foure dyòl yo nan zafè w, sa vle di w pa respekte moun, ou se yon vagabon, fò m di l e se klè, m klè sou sa. Ok! Mwen fè kontak, efektivman, mwen ekri m di CTT, etsetera, bagay sa yo, epi, bagay yo, epi, dam nan ban m dè enfòmasyon ke m pa bezwen di la. Kisa misye fè, m gen enpresyon misye senkwonize WhatsApp fi an, tout mesaj, kounye a, m pa vle pran sa dam nan ban mwen pou levanjil, mwen ekri misye kòm pwofesyonèl, m ekri misye, m ap pale avè l, epi mwen di misye, misye ap pale avè m de yon lòt sijè, epi m di misye, ey, atansyon, èske sa rive ke ou gen pwoblèm ak madanm ou? Misye di, non, tout bagay oke, pa gen bagay sesi. M di, atansyon, gen bagay ki ap rive la, se kòmkwa w ta gen pwoblèm ak fi a. Misye di, non, m pa gen pwoblèm, e te gen yon ti pwoblèm vrèman, men tout bagay rezoud. Pandan misye ap pale avè m, m ap pale ak fi an tou, pou m konnen kisa bagay lan ye, pou m wè kiyès k ap ban m manti nan de a. Fi a vide vant li ban mwen, ce que m pa bezwen pataje. E m gen enpresyon misye pa menm wè yon seri de mesaj ke fi a pataje avè m, paske misye ekri m pou misye montre m ke l gen kontwòl telefòn fi a, li rele m sou telefòn fi a. Ke se m pou okipe l, paske m gentan wè se trik li. Kisa sa vle di? Mentnan, skandal lan se paske sa te ka pa enterese m ke yon nèg bat madanm ni. Premye sa m ap fè kòm presizyon, fi a pa madanm Ezayi, se mennaj li, boubout li, li gen yon pitit avè l. Madan marye Ezayi, yo pa divòse men yo pa ansanm. Sa di misye gen madan marye l. Sa di fi a e pa madan marye misye, yon timoun yo gen. Sa di zafè madanm Ezayi, madanm, non, e pa madanm ou li Ezayi, ou konn reyalite a, bon m pa bezwen antre nan detay. Ou gon sèl timoun avè l pami plizyè w genyen. Ann kite sa la. Mentnan, kounye a, skandal la pase nan lari. Ta sanble zòn plas bwaye, moun yo goumen, etsetera. Bagay, tout zye fi an manke pete paske m wè tout lè misye ap pale avè a, fi a e lopital l ale. Pa gen pwoblèm. Men son pratik misye genyen, bat fanm nan. Fi a pa ka met pye l la devan baryè a. Ou sonje te gen yon ti videyo t ap tounen sou rezo yo deja? Kote nan yon bal, misye al pete kabouyay nan bal lan. Lè sa a, fi a genlè te fache, li bay misye yon zòk nan tèt tou. Fi a pa ka, ban m di w, si misye ekri fi a la, pandan 10 minit, 15 minit fi a poko reponn, misye debake nan travay fi a. W ap mouri avan lontan zanmi m. Strès ap touye w. Depi w wè se nèg k ap eseye kontwole fanm, ou konprann, kenbe telefòn fi, w ap mouri avan lontan paske gwo kè ap tiye w zanmi m. Kounye a, misye banalize tout sa k rive an. Misye, kounye a, lefè ke mwen al tante konfime enfòmasyon an, misye menm ale odela pou l ta vle di ke, o, se yon nèg ap di, se nòmal m ap mennen ankèt. Si m pale a fi a epi m ap pale avè w pou m konn sa bagay la, m di fi a, se nòmal pou l pa kite w gen, konnen sa tout sa n pale yo. Misye di non, si yon jounalis al mande fi an, etsetera, pou l pa kite m konn sa l pale, sa vle di ke, kòmsi gen, gon lòt entansyon, gon ide, ou gon enterè, pa gen enterè. Sinon m t ap blaze w deja kòm vagabon k ap bat yon fanm nan lari. Men malerezman, gon reyalite ke n bezwen konprann. Mwen pale se paske m vin rann mwen kont fi a tou te sou blòf. Malgre l ap pran baton nan men Ezayi chak jou, tanzantan, misye ap rale kouto sou fanm nan tout bagay, tanzantan l ap wonfle l, men sanble youn pa ka dispanse lòt. E gon reyalite konsa an Ayiti. Youn, kòmsi, menm si nèg la ap wonfle fanm nan, men fi a, se a nèg sa pou l viv. E menm si fanm nan tou ta ap twonpe nèg la, kòmsi nèg la se a fanm sa pou l viv, menm si yo konstate vre yo pa ka viv. Kite m fè yon ti bal avè nou mesye. M pa t janm vle pale sou sa. Men lè m al tande entèvansyon Esaü nan emisyon Maten Deba, m wè se vagabondaj. E listwa de Ginou Mondésir raple m Valdo, m kwè misye aktyèlman ap viv an Repiblik Dominikèn. Paske l te sove nan prizon. Si w a yon fanm ou pa kapab avè l, lage pye w chèche yon lòt. Ou pa konn swive Player 1 demi avèk Reginald Cangé? Ou pa kapab a moun nan, jete w, mache pòs ou. Zafè 2022 gason pa nan bat fanm. E sa nap vann nan media mesye l pa nòmal. Se kòmsi nou montre ke li se kòrèk pou yon nèg frape yon fanm, pou l imilye l, woule l, trennen l atè, blese l, kòmsi l kòrèk. Non l pa kòrèk. 2022 l pa kòrèk. E m te di w sa nan mesaj mwen an. Si se Etazini ou fè l ou tap pran prizon pou vagabon, pou malandren. E paske Ayiti tout voum se do. E nou nan media kòm nèg lidè dopinyon, kòm nèg kap mennen sosyete a, alòske nap bay movèz egzanp. Mwen pale sou li paske w banalize fè a, ou menm avèk tout Louko Désir. Se vagabondaj, se inakseptab. Ann tande yon ekstrè. Ti aprè bagay sa. Ti Jan vini pa jwenn chwal pou l moute non. Non madam mèsi pa rantre nan pawòl tande. Kon Ezayi fon bèk la se lè sa tout moun ap pale de li. Nou kon janm. Nou konnen frap pa l la pi. Epi se nan goumen, nan goumen yo te ye, epi ou nan goumen yo te ye. Ok, moun pa rantre nan pawòl Ezayi se avèk madanm ni ok. Men se madanm la pote plent rele se pa okipe l. Pa okipe l ok. Donk Ezayi resi fon bèk, epi se lè sa tout moun ap pale de bèk Ezayi a. Men, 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 blagè di, blagè di poko janm wè nèg konn vole konsa. Oh! Madanm blagè di la, bagay la fèt devan w, sèvitè blagè. Madanm nan pa wè lè l deplase non. Madanm nou vin la, li mande pou nou vole, si kote mwen parenn yo. Se sou mwen m pat la. Wi. Men si m te la m tap bal pale wi. Ou ta bal pale? Kijan? Isi a wi. Wi, pou l esplike bagay la. Pou l esplike kòmsi kijan bagay la fèt, lè goumen an kòmanse, ki fay li pran, èske l tonbe, èske l tonbe, èske l kanpe. A monchè, nou ta fè yon bèl bagay. Antouka, sa, sa kòman w ye? Kòman w viv bagay sa a? Ou resi fon bèk. Louko Désir e. Mwen se pa tout. Non, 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 tande. E. Natirèlman, nan lavi, il y a des hauts et des bas. Men se lè gen lanmou, wi, ki bay sa rive. Paske lè pa gen lanmou, Ezayi, pe maten nan tout. Bon, kite vle moun nan lòt. Wi, wi, wi. Se paske ou renmen madanm ou anpil, madanm ou renmen w anpil. Pa bliye, jalouzi, li defini, bon, pa sèten, ke se le fè ke ou pè pèdi yon bagay ke ou gen, ou renmen anpil. Kòrèk, kòrèk. Donk, le fè ke moun nan. Youn ka tye lòt. Wi, bon, fòk ou jere l tou. Fòk ou jere l. Men jalouzi, yon lanmou san jalouzi pa gen lanmou. Kòrèk. Listwa. Antouka. Kòman antouka, frè? Non, paske m pa m sonje. Natirèlman, e gen anpil moun nan lavi a ki pa konprann le sens de la vie. E le sens de la vie, se sa yo pa konprann nan pou yo ta chèche plis konprann. Sa k rive a se yon bagay ki rive sou plas Bwaye, nan aprè midi, jedi 20 oktòb. Sa k rive a, se yon ensidan de parcours ki pa t bezwen rive la. Enkonpreyansyon. Enkonpreyansyon de part et d'autre. De part et d'autre, wè. Maintenant, il arrive que Epi lanmou tou. Wi, kòrèk. Il arrive que, d'entrée de jeu, madanm nan an kolè paske m vin fè l eksplikasyon devan yon ekip moun, bagay sa yo, l fache, epi l jete moto, m di a fò w ranmase moto a, aprè sa pale anpil, pale anpil, epi m pran telefòn. Devan tout moun. Wi, m pran telefòn nan, m kenbe telefòn nan nan men m, bagay sa yo, epi pou m wè si m ka gentan ranmase moto a pou mwen. Li pa vle, li pa fè fon do moun, bagay. Li pa obtanpere. Non, an lòbèy. Fot pa èl d'obtanpere. Lòbèy, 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 epi li fout m yon kout boutèy. Ok. Ok. Mwen vekse. Kounye a sa w fè? Kounye a la, mwen pral avanse sou li, epi l rale chèz. Ok. Pou l simaye chèz sou mwen. Devan tout moun? Oh non, devan tout moun. Wi. Wi. Nou rale chèz pa w tou? Kounye a, non, kounye a nou goumen. Goumen met pye. Nou batay. Non, nou batay. Nou batay. Nou batayon. Nan jan de bagay sa yo, nan jan de bagay sa yo, ap toujou genyen yon viktim. Non, ap gen viktim Pèt kolateral. Pèt, ok. Sa k pi fèb la ap pase anba. Sa vle di ke ap gen viktim, ap gen. Kou pa mwen, pa kou pa fi a. Sa pa t bezwen rive la, natirèlman. Se poutèt sa m ap prezante eskiz pa rapò avèk gran piblik lan. E gran piblik lan. E m dakò. Se moman pa fè sa ankò, non? Eben. On bann moun ap fè lòbèy sou baz, o wi, e rele fi a sou kote. Wi. Lè w rele fi a. Vòlè gramè yo. Tande, lè w rele fi a sou kote pou w ap di fi a. Eben entèvyou. Tande non, pa gen pwoblèm. Non, se nòmal. Ce qui s'est passé. Nèg a di w nèg maten deba yo bat fanm. Non. Ce qui s'est passé, c'est anormal, bien entendu. Men, arrivé à un moment où des journalistes, se disant des journalistes ou animateurs de médias, ap eseye alimante yon bagay sou baz ke Esaü fè skandal piblik a madanm ni, goumen, radòt, sesi la bagay. Au lendemain de cet incident, Madanm ou tounen. Nou fè bagay tout bagay nèt monchè. Sa di la monchè. Kòman? Au lendemain incident. Madanm mwen. M retounen nan kay mwen. Ou fè bagay a madanm ou wi. Kòman? Nou fè lanmou. Li dous? Ay bagay ki pi dous monchè. Kòman m di bagay? Ok, pa gen pwoblèm. E jis pati sa m te bezwen. Kidonk, mesye n pa ka fè près la jan n ap fè l la. Pa gen ankenn sosyete kote yo aksepte pou yon nèg ap wonfle fanm lè l vle, jan l vle, etsetera. Sa vle di ke, ou wè jiskaprezan w ap di bon, moun k ap fè zen, yo pa t ap alimante zen. Paske Esaü César se yon pèsonaj piblik ki gen yon emisyon a grande écoute. Si gen yon bagay ki pase, se nòmal ke yo ap chache konn sa l ye. E sa t fè mwen menm, lè enfòmasyon an rive sou mwen, m al ekri w pou m konnen kisa bagay lan ye. Ok? M pa konn si gen lòt jounalis ki te ekri w ki te fè l. Ou remake m pa t site non w. Paske m pa t vle bagay la rive kòmsi fè zen. Men lè w wè w vin minimize l. E se menm reyalite sa m te di pou dosye Yves Léonard avèk majistra Nice Simon. Pou yon nèg lefè ke li gen kòb, pou l imilye yon fanm, salanbe l avèk kalòt etsetera, blese l, epi nèg nan medya minimize l, banalize l. Sa pa modèl. E n pa ka kontinye vann li konsa. Ou p ap konprann paske w ap viv nan yon peyi kote tout voum se do. Gen moun ki la anba live la p ap konprann. Paske yo p ap viv. Yo, dayè Ayiti n p ap viv, m di n sa deja. Nou p ap viv. Wè, wè tout bagay kòmsi sa li e nòmal. Ou wè nèg an Ayiti la di, ah, li pete monchè, misye gen tan ap rantre nan bagay fanm ak gason. Se nòmal paske n p ap viv. Se yon sosyete n p ap viv. Kòmsi tout sa ki anòmal lòt kote l nòmal an Ayiti. Li lojik an Ayiti. Men n pa ka fè près la konsa. E premye bagay ou bezwen konnen, kisa t fè, e pa moun yo k al chèche enfòmasyon, se fi a t ba yo l. Se paske l viktim twòp e l ap chèche sekou kounye a. E malerezman li tèlman pè w, li pa ka kòmsi li menm sòti tèt li. Men li pataje enfòmasyon avèk moun ke l dwe pataje yo. Pou l montre w se yon vagabon ki kache dèyè yon mikwo k ap fè sanblan. Men sa w ap vann nan l pa sa. M p ap rete sou sa men ann pa kontinye l. E si w pa t pale sou li, pran pòz banalize l, inyore l, m pa t ap janm pale sou li. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde.